Jodi a m pral pale de 2 kesyon yon moun te poze m. Èske yon fi ka fè bagay pandan li gen règ? Èske yon fi ka ansent pandan li gen règ? Donk nou konnen nan sosyete nou an gen anpil moun ki souvan di ke fòk ta salòp anpil, anpil, anpil pou yo ta fè bagay ak yon fi ki gen règ. Gen fi ki konn di tou, men fò m ta salòp anpil pandan m gen règ pou m ta asepte yon gason monte sou vant mwen. E gen fi tou ki konn di li menm li pa bezwen konnen kit li gen règ, kit li pa gen règ, depi l anvi fè bagay, baton. Gen moun tou se pou kesyon relijyon yo ki di ke depi fi a gen règ, li konsidere fi a kòm yon moun ki enpi. Men gen m pa kwè Bondye t ap di bagay sa non. Bon, brèf, m p ap pale de sa, se kesyon relijyon moun. Donk, premye kesyon n ap poze, èske gen kont endikasyon medikal pou yon moun fè bagay pandan li gen règ? Repons lan se non, non. Pa gen kenn kont endikasyon pou yon moun fè bagay pandan li gen règ. Men pa kont, gen de bagay moun nan konn santi pandan l ap fè bagay ki gen règ, li gen règ, li ka pa fè bagay. Pa egzanp, gen fi ki konn gen doulè o moman penetrasyon sa yo. Doulè sa yo se akoz de matris la ki konn anfle pandan peryòd règ la, ki konn gen yon enflamasyon o nivo matris li. Lè sa a, lè moun nan fè yon penetrasyon pwofon ki konn pwovoke doulè. E gen fi tou ki konn di ke lè yo fin fè bagay pandan yo gen règ, yo konn gen mikoz avèk sistit. Lè sa tou, ou pa dwe fè bagay nan moman sa yo. Ki prekosyon yon moun dwe pran pandan l ap fè bagay ak yon fi ki gen règ? Ou dwe pran tout prekosyon. Gen de peyi ki menm fè konnen oubyen de zouvraj ki sòti ki di ke pandan fi a gen règ, li p ap ka pran gonore, chlamydia, trichomona, VIH, li p ap ka pran IST yo. Sa yo se konplètman fo. Depi w al fè bagay san kapòt, w ap ka pran maladi transmisib seksyèl yo, kit ou gen règ ou. E lòt prekosyon w ka pran se bò kote mesye yo, si toutfwa nou ta fè bagay san prezèvatif, mesye yo ta sipoze lave peni yo pou yo retire san yo. Lòt bagay tou pou kay medam yo se evite fè l nan dlo, nan pisin, sitou lè nou gen règ nou abondan. Ki avantaj ki gen nan sa? Gen fi se pandan ke yo gen règ yo, yo gen libido. Sa vle di yo gen anvi fè bagay. Sa vle di ke avantaj sa li gen ladan, se lè sa ou anvi, piske ou anvi, ou dwe fè l. Gen fi tou, se nan peryòd sa yo atenn ògasm yo. Sa vle di yo vini, oubyen jan nou konn di a, yo voye. Donk, ki lòt bagay li gen ankò? Lè konsa tou, se byen ke li pa fin pwouve a 100 pou 100, gen fi ki konn gen doulè pandan règ, sa yo rele dismenore a. Lè konsa, li diminye doulè règ kay medam yo pandan peryòd sa. Dènye kesyon an se èske yon fi ka ansent? Matematikman nou ka fè kalkil, jeneralman depi yon fi ki gen sik regilye li ovile antre 10 a 15 jou. Se sa yo toujou di. 10 a 15 jou pou yon fi ki gen règ nòmal. Nou te ka kouri di non li p ap ka ansent. Men pa kont pou yon fi ki gen yon sik ki iregilye, e sa vle di gen fi ki gen sik iregilye pafwa yo konn ovile 2 3 jou avan règ. Sa vle di si w al fè bagay pandan l gen règ la, l ap ansent. Gen fi tou ki konn ovile pandan règ la. Sa se pou fi ki gen sik ki iregilye yo, sa vle di yo ovile nenpòt ki jan. Epi tou pa gen, pa kont tou, gen fi tou ki konn wè san vin sou li, li panse ke se règ. Paske tout san pa règ. Kounye a, piske li wè san vini sou li, li panse se règ, li di bon, m p ap ka ansent pandan m gen règ, epi l al fè bagay, sa w tande a, boum, li ansent. Sa vle di yon moun ka ansent pandan li gen règ, byen ke li difisil, men l pa enposib. Men poutèt sa.